pwisan. Hey guys, Bondye beni nou, m espere ke nou anfòm avèk Jezikri. Jodi a m ka kriye alelouya paske se yon jou de viktwa e de glwa li ye pou mwen, paske m gen yon struggle, m te gen yon konba m te konn ap mennen. Men jodi a le Senyè ban m fòs an depi de tout priyè m. E jodi a m te genyen posiblite pou m te just vole tèt montay sa, ki se te met linèt nwa atè. Wi men frè Gab. M gen yon zye kristal. M te pèdi yon zye lè mwen te gen 1 an edmi. E li vrèman pa t fasil pou m te grandi kòm etan yon anfan. Dèfwa m te konn ap gade kòmsi tout timoun ki nòmal. Epi. Epi m di poukisa m pa ka fè sa ap fè, paske yo konn pa t vle jwe avè m. Gon epòk yo di bon talè zye w pa tonbe, nou pa pral jwe avè w. Dèfwa m konn santi m ekskli. E lè m kòmanse ap grandi, m te vin jwenn anpil struggle, jwenn anpil bagay ki te vin kreye yon sòt denferyorite nan sosyete a. Men m beni non Lesenyè paske m te fè rankont ak Kris. Paske vrèman pa t fasil e pa rapò avèk tout twoub te gen nan nanm mwen. Se sa fè m te konn renmen di betiz. Paske gen sèten moun ou wè k vin mechan jodi a, gen sèten moun ou wè k pa bay lavi regle anyen. Se paske l gen yon pati nan li menm ki just rete k pa la ankò, k etèn. Lè w frape l, wè l pa santi anyen, e pa kè l genyen, e pa aksyonè l aksyonè dèfwa, e pati an k benn. Mwen menm m te rive yon kote sansiblite m t ale, paske m te wè sa fè dèfwa w ka pran yon katouch, yo ka kouri lopital avè w, ou gentan opere. Men dèfwa gon kout lang yon moun ba w l ap swiv ou pou jiskaske w mouri si Bondye pa entèveni. E gen anpil moun nou wè ki fè depresyon jodi a, se yon moun ki lage l ladan l. Jodi a menm mwen, kòman w santi w? Te vle wè m? Lè w wè m sou stage, w wè m gen plizyè moun devan m, e pwen m te pran. Jodi a m fyè pou m able feblès mwen, pou wè e pa mwen te konn ap travay. Se pa mwen k gen fòs. Dèyè m souvan ap kriye, prèske toutan, ap di Senyè men m pral moute. Yon moun di m yon pawòl, m jis pa okipe w. Men pa rapò avèk bagay, m just kontinye ap viv. Men an depi de tout sa ke m genyen, lè m ap gade kòmsi sa ke Bondye reyalize avè m. E m ap tou di sa, m pa vle moun ede m priye pou gerizon. Paske aktyèlman la, m gon bagay ki nan mwen, m gon bagay ki anndan m. M plis tankou yon moun ki te gen nenpòt 3 zye. Paske le Senyè è souvren. Men si Bondye vle yon lòt bagay nan kò m, li wè k ka glorifye non l. Je suis volontaire. Jodi a m pran desizyon m e pa pou YouTube, e pa pou Facebook, e pa pou fè grenn view. M gen nenpòt 6 an linèt la nan zye m. Yo konpare m a moun, yo di m tout bagay. Yo di m blofè, yo di m vòlè. Dèfwa m di Senyè si yo te konnen sa m ap pran. Dèfwa, pye m ap tonbe nan twou. Pye m konn ap tonbe nan dlo santi. Ti kèt pou sa m toujou gen linèt la. E pa renmen m renmen l men lè w wè l ou panse l vin bay size mwen. E pa di m di kòmsi m p ap janm mete yon linèt nwa nan zye m ankò non. Non, m pa janm di sa. Men jodi a m te vle pou m te moutre nou. Pou m te moutre nou paske antanke sèvitè de Dye, antanke moun k ap fè efò pou wè kòman k ka mache sou liy Kris paske l ap retounen trè byento, legliz la gen pou l anlve. M te vle pou m pa t gen anyen pou m te sere paske limyè pa gen lonbraj. E. Ane pase le Senyè te fè m operasyon, se youn nan rezon k fè jodi a m kapab retire l. E m leve an maten apre m fin priye epi le Senyè ouvè, le Senyè pran men m pandan m pase l nan vizaj mwen, zye kristal la sòti. Epi gon pil bagay k ap sòti ladan l, menm jan w k ap gade la. M te ka sere sa yo pou mwen. Pa gen moun ki renmen avni feblès yo. Paske Kris vin moutre m ke feblès mwen se pwisans mwen. Di m fòs ou ma di w kote w ap echwe, men di m feblès ou ma di w ki kote Bondye pral itilize w. M rann kont se paske linèt nwa a se te yon pride, yon fyète l te ye pou moun pa t wè defo m. Men jodi a, lè w wè m sou sèn, lè w wè m sou yon stage, lè w wè m sou yon chè, lè w wè m ap fè mizik, m ap mikse mizik mwen, m ap fè pwòp videyo m, fò w konnen se pa frè Gab. Mais je puis tout par celui qui me fortifie. Merci Saint-Esprit. M voye yon mesaj avèk chak grenn moun ki manke yon pati nan kò yo. a chak moun y ap rele kokobe, a chak moun y ap rele andikape, ka fè plis. Pa koute sa moun ap di. M salye Eugenie menm jan l te di nan mizik li an, andikap la e lè sèvo limite. Jodi a la sa ka rive mwen manke yon zye, men Lesenyè ban m vizyon. Vizyon pa vle di m ap wè, men moun ki avèg ki vizyonè. Men se lè w gon kote w vle rive. Se lè w wè pi lwen ke pwent nen w. Se lè w ka fè yon pa, ou fè 50 aksyon avèk grenn pa sa. Se pa lè w fè 50 aksyon pou fè yon pa. M ap di bon kouraj avèk tout moun ki pèdi yon pye, ki pèdi yon je, 12 janvye mete w nan sikonstans ke w ye a. M ap di w bon kouraj, lavi pa fini depi gen Jezi. Yon lè, nou gen pou n gen tout kò nou, tout nou menm, paske Kris ap retounen. E ou menm ki la, ki te konn kritike m, mwen padone w. E se dwa w paske depi m te kite pwen entèwogasyon, fò w te reponn kesyon an pou mwen. Men jodi a, men mwen. M pa wont ankò. M gon zye kristal. Tout sa w te konn ap fèt yo, e pa t frè Gab. Men te Jezi. M kondi nan nwit, m fè prèske tout bagay. Lesenyè fè m fini lekòl mwen. M pase, m fè lekòl primè m, lekòl segondè m, m fè inivèsite, m marye avèk yon bèl fanm. Bondye ban m yon bèl fanmi. M salye Zi, m salye madanm mwen, cheri m renmen w. M salye paran m yo, m salye w papi cheri, Bondye beni w. Mèsi. M salye w papi, Bondye beni w, mèsi. Mèsi paske jodi a m ka di m gason. Mèsi paske jodi a m ka di m gason. Mèsi pou envestisman w. Mèsi manmi pou tout tan w te konn mennen m lopital. Ou te renmen m. E se lanmou ke nou ban mwen ki fè m te kontinye avanse. Se sa fè m di ou menm ki la, renmen tout moun. Renmen nenpòt moun ki deyò, ki bò kote w. Lanmou se pwisans li ye. Lè w renmen yon moun, ou pèmèt ke l rive lwen. Lè w renmen yon moun, ou pèmèt ke l santi l egziste. Mèsi avèk chak moun. E m ap di nou la ti mouton la pi rèd. N ap avanse. Bondye beni nou. Bondye ansanm avèk nou. Rete avèk lapè de Jezikri. Mèsi avèk tout staff Inspiration Divine. Mèsi avèk legliz mwen, Pòt Etwat. Salye pastè Amel Lafleur avèk tout ekip li. E m salye apot Feder a tout ekip li. M salye chak grenn moun ki toujou la pou mwen, ki pou te fè jodi a kapab avanse. Tout glwa pou Jezikri. E m beni non Sentespri pou chak grenn kouraj li ban mwen. E m konnen yon grenn jou, sa va fini. Bondye beni w, Bondye ansanm avèk ou. Segondè, m fè inivèsite, m marye avèk yon bèl fanm. Bondye ban m yon bèl fanmi. M salye Zi, m salye madanm mwen, cheri m renmen w. M salye paran m yo, m salye w papi cheri, Bondye beni w. Mèsi. M salye w papi, Bondye beni w, mèsi. Mèsi paske jodi a m ka di m gason. Mèsi paske jodi a m ka di m gason. Mèsi pou envestisman w. Mèsi manmi pou tout tan w te konn mennen m lopital. Ou te renmen m. E se lanmou ke nou ban mwen ki fè m te kontinye avanse. Se sa fè m di ou menm ki la, renmen tout moun. Renmen nenpòt moun ki deyò, ki bò kote w. Lanmou se pwisans li ye. Lè w renmen yon moun, ou pèmèt ke l rive lwen. Lè w renmen yon moun, ou pèmèt ke l santi l egziste. Mèsi avèk chak moun. E m ap di nou la ti mouton la pi rèd. N ap avanse. Bondye beni nou. Bondye ansanm avèk nou. Segondè, m fè inivèsite. m marye avèk yon bèl fanm. Bondye ban m yon bèl fanmi. M salye Zi, m salye madanm mwen, cheri m renmen w. M salye paran m yo, m salye w papi cheri, Bondye beni w. Mèsi. M salye w papi, Bondye beni w, mèsi. Mèsi paske jodi a m ka di m gason. Mèsi paske jodi a m ka di m gason. Mèsi pou envestisman w. Mèsi manmi pou tout tan w te konn mennen m lopital. Ou te renmen m. E se lanmou ke nou ban mwen ki fè m te kontinye avanse. Se sa fè m di ou menm ki la, renmen tout moun, renmen nenpòt moun ki deyò, ki bò kote w. Lanmou se pwisans li ye. Lè w renmen yon moun, ou pèmèt ke l rive lwen. Lè w renmen yon moun, ou pèmèt ke l santi l egziste. Mèsi avèk chak moun. E m ap di nou la ti mouton la pi rèd. N ap avanse. Bondye beni nou. Bondye ansanm avèk nou.